Mesye, lè w vin nan yon peyi men nou pa konn pale se yon pwoblèm wi. Gade m vin nan yon pakèt ti bann gen la kè. Pou pwoblèm gen la, sa m ka fè la? Fò m ta jwenn yon Ayisyen menn. Kote m pral jwenn Ayisyen la menn? E fò m pale a moun la pa menm. Depi lè m vini an m vin enstale la m pa ka pale a moun nan. Ti mesye. Fò m debouye m kanmenm wi pou m pale a moun yo la. Shit man. Shit. Fò m mache la m wè si m pa jwenn kèk Ayisyen la. Misye ka kèk Ayisyen menn. A kot misye menn? Si misye te ka ede m la, m ta byen kontan. Yo, Ayisyen w ye menn? Sa k ap fèt la? E aí, negão? Tudo bem? Ah, sa m ta di w, m pa ka di w menn ou pa Ayisyen menn. Kèt menn, gade Qual que é o problema, meu? Ah. Quer ajudar, meu? La, m gen la fè sa, paske depi maten telefòn mwen pa sone menm non menn. M santi m raz, m ap fè tout jounen sa menn telefòn mwen pa ka gon mesaj ki moute menm byen menn. M ap tèks manzè, m gade m wè si manzè ap reponn mwen, si manzè la, si l pa la m ap tèks yon lòt. Bon, si fanm sa pa gen ayisyen mesye, nan kisa m pran la? Ou wè moun anba yo la ap enkyete yo pou mwen la, yo konnen m gen kèk pwoblèm, epi tou kounya la pou sa pase konsa. Sa k rèd la menm, menm yon lòt patnè la, m pa ka kouri sou li konsa, m pa konn si bon li ka pa ayisyen. M pa ka kouri sou li konsa non. Bondye, Bondye, wè sa w ta fè mwen non pou m ka pale a moun yo anba, wè sa w ta fè mwen non. Ebyen m ap tcheke misye men, m ap tcheke misye men. Bondye, fè plezi ak José non, pou m wè si yon Ayisyen parèy mwen. Ayisyen ye. Oh! M sove, m delivre. Yo men! Dat m ap chache yon Ayisyen la non men. Delivre m delivre men. Bondye gwo pou mwen la baz. Ah men. Ou konnen m pè Ayisyen isi men. M se yon nèg ki pè Ayisyen isi. Ah monchè men. Ayisyen isi men. Mwen fou patnè. Defo ou gen men m pa renmen, m pa apresye ditou baz. Bon mwen menm m ka konprann ou men. Men baz mwen m la e Bondye gwo pou mwen la men. E delivre m delivre men. Nan kisa m ka ede w la la? Yo men, m vin isi a baz, m fèk vin isi an men. M ka di w yè m antre men. Moun lakay mwen pa gen nouvèl mwen menm. Yo konn kijan m ye men. M enkyete pou moun yo e moun yo ka enkyete mwen tou men. Kounya la moun yo ka panse la men se kèk pwoblèm m genyen men. Jis m bezwen si te ka rann mwen sèvis men, pou fè m jwenn yon sim men. Pou ka mete entènèt sou telefòn mwen. Baz, tanperaman yo ye frè, tanperaman yo ye, bagay yo pa fèt konsa isi baz. Tanperaman, depi w tande tanperaman baz, fò, ou wè kòman ou gen la. Bon, ou konnen m fèk vin nan peyi a men, m pa fin konn bagay yo byen men. Kounya yo ka di m pran kòb pou m ba yo paske men, m pa gen anpil kòb non, pran yon sèl 100 reais m gen nan pòch mwen la men. Monchè baz, w ap bezwen 80 reais pou achte yon sim isi baz. Bon, 20 real la, m oblije mete entènèt avè l pou ou, paske ou konn bagay yo baz. E ou ta sipoze jere tanperaman mwen, bon, m ap rann ou sèvis sa. Bon, e Ayisyen, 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 Ayisyen. Men baz m oblije fè l paske m bezwen pale a moun yo anba a men. Pa gen pwoblèm baz. M bezwen pale a moun yo anba a men. Jere, Non men ok, pa gen pwoblèm men. M ap pran kòb la m jere w men. Yo men. Bondye gwo mwen la men. Bondye gwo mwen men. Moun isi konsa pa gen fanmi non. Pa gen fanmi. E mwen k pou ta di w baz. M kwaze yon patnè men konnen Ayisyen misye ye baz. Misye pa Ayisyen non men. Monchè baz. Vrèman nèg la ap di w pakèt bagay, Monchè men mwen m pat bon la baz. Men kòm se Ayisyen w ye, m ap ede w baz. M ap ede w men. Mwen m pa chita. Sa e sekrè li ye frè. Ah monchè, m ap pale avè w monchè. Ah bon, ah bon, èske monchè, men ni, men ni, 100 reais men. 100 real baz. E pa li m di w m genyen men. Monchè, antouka, men kòm se Ayisyen w ye, m ap ede w men, m ap oblije. N ap kenbe kontak pou n pale men. Wè baz, kòb pa m m ap oblije mete pou ou la, wè baz, kòb pa m men, kòb m gen nan bous mwen bagay m ta pral regle afè m wi men. Kòm se Ayisyen w ye, pa gen pwoblèm patnè, m ap ede w frè. E frè nou ye men, sa vle di ou ka gon pwoblèm tou e mwen ki ede w. M ap ede w patnè, pa gen pwoblèm baz, pa gen pwoblèm frè. Nan ben ok men, nan ben kote m pral fè sa la men. E, m panse gon kote k vann sim la men. Ou pa bezwen al avè m non. Ou pa bezwen al avè m baz. Ou pa bezwen al avè m, mwen menm m pral achte sim nan pou ou la. Si w pè m tou, m pa gen pwoblèm, m ap ba w kenbe telefòn nan. Ah, nou pa bezwen sa monchè. Bon, mwen menm, bon, mwen m fè w konfyans menn. M fè w konfyans. Paske w ap ede m menn, bon, w ap mete sou kòb mwen menm monchè. Ah, men baz, pa gen pwoblèm menn. Kòmsi al degaje m mwen menm. Paske bon m di w menn, e pa gon kote m ka ale demen si Dye vle, e non plis, m gen frè k ap leve menn, m pa konn kote yo ka tonbe demen si Dye vle monchè. Pa gen pwoblèm patnè, m ap pran swen misye baz. M poze la, m ap tann ou. Pa gen pwoblèm non patnè, alèz baz. M byen ok menn. Yes, yes. Ok baz. Kèt mesye. Oh man, damn, Haitian girls are so beautiful, dog. I'm telling you, boy, it's crazy. Sot brase yon ti jèn la baz. Pa ban mwen baz. Oh, oh, brase baz. Sa w di m la? Yo. Mwen fè stil bagay men. W ap jere m, w ap jere m. Yo baz, bon m di w baz. Yo pa jere m. Konn ba yo, konn ba yo, konn kòman yo ye deja. Yo baz, bon m di w. Yon sim, misye, mwen menm la fèk vin konsa wi baz. Yon sim, misye ban m 100 reyal, m achte yon sim pou 80 reyal pou li, 20 reyal mwen. Yo baz, m ap byen pase baz. Yo, baz. Non monchè, oh, baz, ou pa ka konsa monchè. Kouman w ap ban m la? Enmen, men baz. Enmen, ou mwen ta lòt bò a baz. Al pale a misye. Depi w pa ban mwen 2 mwa, misye pa ka pa ban mwen. Sa m ka pa di yo a? Afè pa m ye. Non. La bon konsa baz. Bous nou pase li konsa baz. M ba w 20 riyal baz. M ba w 20 riyal. Ou achte, ou achte. Ou mèt ale, ou mèt ale. Ou pa gen pawòl mwen ankò. Pa gen cho baz. Mèsi patnè. Alèz. Si m te ret lakay la, m pa t ap jwenn anyen non. M byen bon la wi. Bagay yo tou bon la. Ou tande a la patnè. Street la ap fèt aswè a. Bon ale wi frè m. Bon kouraj patnè, m toujou kwaze avè w, l ap toujou bon pou mwen. Kèt mesye! Èske m pa gen dezèdtan chita la mesye depi lè nèg sa ale a mesye? Mesye m pran nan kou kèt. Se pou pwoblèm m gen la mesye pou m jwenn yon ayisyen parèy mwen mesye pou fè m kou sa? Sa ka fè nèg pa yo konfyans. Kilè m pa janm jwenn ayisyen sou wout mwen non. Kèt! Sa m pral fè la? Fò m fon mache deyò a m wè si m pa ta wè misye. Jan nèg sa fè m kou sa, m ap wè nèg sa? Ban m tante chans lan m wè si m pa ta jwenn misye. Misye genlè bon sou men. Pa yo la nèg sa mesye. Pa bon la mesye, pa bon. E pa nèg mwen yo. Yo! Yo! Mesye.